ban m tripotay, mwen m ap ri, m ap fè tripotay. Ah! Lè yo pran m mare m avèk yo, fèmen m yon kot, bon mwen m ap mande pou yo fèmen m yon sèl kot avè yo. M p ap dakò pou yo mete m apa. Ou konnen yo pral met mesye yo yon bò, mwen yon bò. Non, m ap di mete m ansanm avèk yo. Paske mwen avèk yo k t ap fè zen. Ede mwen. Men menm. M al nan tripotay. M ap di non, fèmen m yon sèl kote avè moun yo. Paske se mwen ak yo k t ap fè tripotay. Poukisa yo pran m mete m yon bò, mete m lòt? Non! Se sa yo bezwen. M ap di mete m avè yo. Epi m fini. Depi w wè sa, n anvi fèmen yon kote avè m. Epi n anvi fèmen nan prizon. Fè yo mete m ansanm avè nou. An m pa wè la pa non. Mwen menm, pa la pa. Sèl kote nou tout ap ye. E tout moun yo di, e pa yon moun yo di, tout moun k ap pran baton. Granmoun yo renmen di, e tout moun yo di. An e sèl ou yo te di, e tout moun k ap pran baton. Antouka, cheri doudou m yo, bebe damou m yo, mwen pa nan tripotay. Depi yon bagay te gentan fin pale, ou te la ou pa t tande l, ou pa t pale ladan l, yo te mete w anlè pou w te pale, ou pa t pale, pa vin mande m pawòl ankò paske m pa sonje l. Kote m ka sonje tout sa k te pale guys? Antouka zanmi m, m konnen ou ka fache pou sa tèlman m di a wi, paske m pa kite w pale. Men antouka cheri, ni m pa fè w malonèt, men m pa renmen fè sa yo. Paske lè w vin fè yo, l vin tounen yon tak o tak. Lòt moun anba anvi monte vin diskite, mwen menm, m pa renmen kote k gen diskisyon. Ou konprann? E moun ki te fin di bagay la tou, kounye a, gen dwa l te di w, mwen